Tu comprends faire tout ce que tu veux avec la vie des gens. Kalanbè, w ap fout lese m trankil. Oh! Dimango pale maya maya! Waw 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 waw! Mezanmi sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Dimango ansanm avèk Peterson k ap fè hit. Bon, m se yonn nan Peterson k ap fè hit yo, men se pa Peterson sa, se lòt Peterson afriken an. E malgre mwen gade anpil fim afriken, mwen tande anpil mizik afriken, e m poko janm wè yon afriken ki rele Peterson, nou konprann? Se toujou yon seri de lòt non, bagay sa. Men antouka, se yon afriken, afriken sa diferan. E se afriken sa k ap plede fè Dibango menas. Lè m di w menas, li voye bagay bòkò, foto, foto bagay voudou, e bòkò bay Dibango pou l fè Dibango sote. Nou konprann? Sa vle di la, e Dibango ta pral oblije pale maya maya, maya maya ki se kreyòl la, se konsa Peterson Afriken rele kreyòl la. Li di maya maya. Men Dibango, ou konnen, gon seri de bagay ou pa ka di an fransè, gon seri de Ou wè lè ou fache, lè ou fache, se an kreyòl pou bay moun nan bon betiz la pou l ka santi l, nou konprann? Se sa k fè Dibango ta pral pouse misye yon kout kalanbè. Fuck! Sa bèl! Ann tande ankò paske, ey, gen anpil videyo, gen anpil videyo toujou. Ban m montre nou, se pa jwèt. M gen bagay pou nou la, m gen bagay pou nou la, men ann fè w tande voice Dibango ankò k ap pale maya maya. Men ni, ala la. Personne, tu sais quoi? Tu vas pas pouvoir m'arrêter, tu vas me laisser tranquille. Tu comprends faire tout ce que tu veux avec la vie des gens. Kalanbè, w ap fout lese m trankil. Woww kalanbè w ap fout lese m trankil waw kèk ayisyen pou mwen se kèk ayisyen sou tiktok la ou gen pou wè Mendel ki moutre l pawòl sa Mendel ki moutre Dibango di pawòl sa paske kalanbè a byen soti nou konprann sa vle di son moun ki konn di betiz se swa kòman yo rele towo sa Jimmy Danger oubyen Mendel ki moutre misye pale maya maya antouka mezanmi nou pral nan lòt bagay yo paske gen anpil bagay toujou nou konprann men ni. Lui m'a envoyé. Attendez. Ololo, la se la Dibango ap moutre nou, men ni, ou wè, sa se kote Dibango ap moutre nou, kote misye ap voye bagay pou l ka fè Dibango menas. Oh, se pa nou pat byen wè, ban m ranje pou nou. Ban m ranje pou nou. M pral ranje pou nou, men ni, sa se bagay, sa se bagay bokò, bòkò, bagay voudou, pou l ka fè Dibango pè, nou konprann pou l di, e, nou konnen Afriken yo pi bon nan koze majik e ki Ayisyen, nou konprann, Afriken yo pi rèd toujou ke nou. Ololoy, men ni, ooh! Vous voyez? J'ai bloqué Peterson. J'ai bloqué Peterson sur mon téléphone. Li bloke Peterson. C'est marqué ici, vous avez bloqué ce contact. Appuyez pour le débloquer. Et il m'a envoyé ça. Regardez. Regardez et lisez ce que Peterson là, il m'a envoyé. Ban m eseye li, ban m eseye li yonn nan mesaj yo. Li di panse de fwa e prépare-toi pour les conséquences. Sa vle di li di li di Dibango, oh mezanmi men men manke voye flè. M pa vin pale fransè la non papa pou m pa voye flè. Li di Dibango panse l de fwa, nou konprann, e prepare w pou konsekans yo. Sa vle di gen konsekans pou Dibango mezanmi. Voyez. Sa sa ye la? Voilà. J'ai entendu dire que tu vas publier des preuves. Il m'a envoyé ça. Pense-y deux fois. Voilà. Et prépare-toi pour les conséquences. Mezanmi. Prépare-toi pour les conséquences. Gen bagay toujou, rete la paske gen anpil bagay toujou. Voilà, sincèrement. Oh, men Dibango ap kriye. Oh, Dibango kriye. Je sais vraiment plus quoi faire. Ouh, sa tris. Je sais plus quoi faire parce que je peux pas aller raconter ça, je peux pas aller raconter ça à ma famille. Ma famille ne savait pas que je suis montée, je suis venue sur les réseaux sociaux pour ça. Fanmi l pa konnen si l sou rezo a non. Non, attends, ne pleure pas. Aujourd'hui, Peterson là, il s'est permis de, il m'a promis la mort. Il m'a dit que si, si. Peterson pwomèt misye lanmò. E m te panse se Ayisyen ki djab. Se pa Afriken yo te pi djab ke Ayisyen yo mesye. Lòt la ki t ap, yo, Afriken yo se bon djab. Nou konprann? Ou wè m pa nan pale avèk Afriken si se konsa. Afriken an gentan ap montre misye bagay, pil bagay, mezanmi, oh! Se Lafrik ki dyab. Oh, Jezi! Dibango ap kriye toujou? Se Lafrik ki dyab? Dibango pa kriye. Ma famille, je peux rien dire à personne. Parce que les choses, toutes ces choses-là se sont déroulées sur les réseaux sociaux. Yeah, la réseaux sociaux. Bah, ça va rester sur les réseaux sociaux. Écoute, Dibango, écoute. Je vais te donner un conseil. Tu dois aller à la justice pour faire un plainte à Peterson. Ok? Ne pleure pas, Dibango. Pa kriye, Dibango. W ap pran plent. Dibango, tu dois savoir que tu ne devrais pas te mêler à tout ça, frère. Tu ne devrais pas te mêler à tout ça. Je me suis mêlé à rien. Je me suis mêlé à rien du tout, Peterson. Laisse-moi te dire que moi précisément, je Non, attendez. Jistis pou Dibango! J'ai le droit Pardon, Dibango. de dire que Peterson, lui, m'a fait quelque chose. J'ai le droit de dire ce que Peterson, lui, m'a fait. Mais quand j'ai dit que j'allais mettre ça sur les réseaux sociaux, il m'a envoyé des choses. Je sais pas comment il a trouvé mes contacts de la justice. J'ai bloqué Peterson. Je sais pas comment il a trouvé.